M genyen yon zanmi ki kontakte mwen pou l di m ke poukisa se jan de kontni sa yo mwen kreye sou rezo a. M pa nan zen, m gon ekip bagay m pa ladan yo. M di bon, èske tout moun ta dwe nan zen? Èske tout moun ta dwe genyen prèske menm jan de kontni? M pa wè l konsa. Paske l di m ke si mwen rete konsa m p ap gen anpil moun, m p ap janm ka fè kòb. Men èske se objektif sa ke m gen, gen anpil moun fè kòb sou rezo a? M pa kwè. M bezwen plis moun touche, e yo pran konsyans, nou analize ansanm tou, paske mwen toujou fè ti analiz ki trè senp. Epi nou gade de bagay ansanm, petèt li ka itil. Nou pa vin la pou n kriye zen ou ki bay, epi nou pa sanble a sa. E moun ki konnen nou, konnen zen pa pou nou, gon ki bagay, nou pa nan fè sansasyon. Nou jis fè analiz selon sa n panse. E isi a, youn nan bagay m toujou di, sa m di a pa oblije se li w konsa w wè e ka pa w la tou. Kounye a, si m fè yon analiz, w ap fè analiz pa w tou, kounye a n ap konpare analiz nou yo. E sa k fè yon moun ou ka toujou kòmante e pou di m men kijan w wè tèl bagay ke m pale de li. Lè konsa, e m ap ka diskite avè w nan kòmantè a epi konsa m ka fè yon lòt videyo tou pou n plis pale. E konsa wi. Paske nou bezwen analize, tout moun pa ka nan zen. Ok, objektif la se pa gen anpil moun. A no jou, m pèdi premye chanèl mwen gen 25 mil moun sou li. E m rebalanse a zewo. Ok, kounye a la m pa gen anpil moun k ap swiv mwen. Men, m espere ke moun yo ap tounen, men m bezwen de moun, e pa moun ki vini jis gade pou gade. Nou bezwen de moun k ap tande e aprann, de moun k ap tande e analize, e k ap pèmèt ke gen plis limyè ki fèt sou sijè n ap trete yo. Ok? Se te yon plezi pou m te fè ti bout videyo sa a pou nou, pou m di nou ke tout moun pa ka nan zen, e tout moun pa ka nan meli melo. Chanèl sa a, paj sa a, li fèt espesyalman pou fè ti analiz, fè ti videyo k ap pèmèt moun fòme e enfòme, pou nou ret konekte ansanm nan fè bon ti analiz, ok? Nou pa nan zen.